Al dèyè manman w, al dèyè dlo pou papa. Al dèyè papa, tande. Papa, degaje, degaje. Ba lapas ki nan. Ou pot dlo mwen blè sou pou w ap bwè dlo a. Bay papa dlo a, monchè. Madan Pas! E pa m vini, m gentan benyen, m chanje rad sou mwen, m pa janm wè w, kote w t ale? Si w rele m benyen, epi mwen m ap preche levanjil lòt bò a, mesye yo, ebyen sa w kite pou mwen? Ou te pou m kòb pou m te fè manje? Men m pa t ba w kòb, men te gen kòb nan bous la. Oh oh. Sa 10 dola wi. Enben, bon mwen talè ma pot kòb rès kòb la pou ou. Non m pa vann kredi cheri, bagay yo chè deyò. Men m pa t konnen non, m pa vann kredi cheri. M kòmanse bon pou lakay la, m ap pral ale. Atandi sa konn ap mande kredi. Wi. Bonjou madan Ti Blan, kòman w ye? Anfòm wi. Ou gen dlo la silvouplè? Wi genyen wi. Ban m yon ti dlo, ban m 25 goud dlo. Epi m bezwen w m di w yon pawòl tou wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bagay serye. Dakò. Ou konnen n toujou gen ti pawòl nou pou n pataje. A ou konnen. E sa, e sa, ou wè bagay pa bòkèt sa, sa se yon pwoblèm. M pa kache pou di w chak lè m mete l, m santi m mal pou m respire, m oblije tanzantan m fè yon efè m tire l nan pòch mwen. Men kòm m pran lari m pral antre nan yon biwo, m oblije aranje m. Mete dlo a mwen silvouplè, paske m anvi tonbe la, m swaf. Ou pa Ti Blan ankò? M ap vini cheri, ban m fin bwè dlo. Ah dakò, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Tèt chaje. Men li wi. Ok madan Ti Blan. Ey gade, ou pa Ti Blan ankò? Wi. On bagay m ap di w. Talè cheri, bon al met kòb la la. Non, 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 menm lè w ap ban m monnen, m ap tann ou. Vin, vin, vin non. Ey, si w toujou a Ti Blan, m kwè Ti Blan ou m avè l nou marye, pa vre? Wi. Avan yè, m pa kache pou di w, pandan m yon kote m ap bwè yon grenn byè, m wè Ti Blan atè. Ou sonje kèk dat sa m te mennen w kenbe la yon? M wè Ti Blan ankò. M wè Ti Blan avèk yon lòt dam, yon dam wouj, yon grimèl. Dènyèman, Non, e serye wi. Dènyèman, gon demwazèl ki te vin ban m, ki te vin ban m yon ti pye. M ap jere sa, m ap jere sa, m pral, m ap chèche w yon jou. M ap vin chèche w yon jou epi m pral fè w kenbe Ti Blan nan pla men. Ban m pawòl la pou n al non pitit. Non, pa enkyete w, n ap jere afè nou an silans. Pa pale, sere koze w. Ok madan Ti Blan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ban m monnen an silvouplè. Dakò, m pral pran l pou ou. Nan fè jouda m manke bliye monnen an. Ok madanm, mèsi. Enben n ap kwaze? Enben ok, n ap pale. Dakò madanm, ok. Mezanmi mesye o, sa fè 2 moun ki vin pote m rapò pou Ti Blan. Fò m pran l oserye wi. Fò m pran l oserye. M ap tann li vini. Onè! Hey, respè. Madanm. Hey, sa k gen la papa? Kote nou? Sa va non? Kòman w ye? M la, chita non. M pa yon zanmi, chita. M vle wè w ti moun, se pou M poze. Sa w gen la, m santi w pa nan nòmal ou non. Men wi pitit, yon move son m sot fè deyò a la wi. Oh, kiyès ki fè w fè move son konsa a? Ah, ou konnen. Sot fè gwo move son deyò a la wi. Pa di m se mari w k ap ba w pwoblèm nan? Non, okontrè, li pa la non, li sòti. E pa avè m non, a yon lòt moun m sot pale deyò a la. Sa w vle menm? Ou konnen. M wè w bo, w bèl. Ki bo? M ap fè efò. Men gwosè. Kòman w ye demwazèl? Mwen anfòm wi. Ey, vin non, chita twò lwen, vin chita la. Ok. Avanse ba chita. Bon m pran la pito. Ou alèz kote w ye ou bon? Ok. Bon kot mari w al madanm? Bon, li sanble al travay. Paske m te sòti, lè m vini m antre m pa wè l. Apèn m antre la m wè m tou chita sou, m tou chita la epi wè m pran ti boul la. Ap di sè wi. Oh, m bliye, li t al chèche yon moun pou vin travay nan kay la. M kwè l gen yon moun la deja. Non, men sanble l ap revoke moun nan paske genlè gen kèk ti bagay ki pa mache antre nou menm a moun nan kay la. Depi yo jere, yo klere. Si l sou moun. Pa di m se koze l koze avè w non. Non, e pa sa. Ah bon? E pa sa, men l sou moun. Mwen te gen yon demwazèl ki te vin wè m la. Oh, misye gentan ap eksplike demwazèl la. Jan l pale, sèke se pa travay l ap travay. Sèke se li k mèt kay la. L ap fè wòl, l ap fè djòlè. Kounye a demwazèl la menm konn se vre. Kounye a se pandan nou chita n ap manje konsa. Epi lè mari m rele l pou l al siye moto a pou mari m sòti. Epi. Epi lè sa a, demwazèl la wè demwazèl la sezi, demwazèl la poze m kesyon. Li mande m kisa mesye sa ye nan kay la, e lè sa m di l jeran, li sezi. Oh, li, wi, yo byen fèt revoke l la paske l t ap pran kay la nan men m. Nou soumoun. Wi. Tèt chaje. Ebyen, mari w poko vin la? Non, li poko ap vini non, pitit. Di m non, ou pa wè l kot mwen la oubyen sa k gen la? M te anvi ba w ti tèt zen, men m pa vle pou mari w pale. Non, ban m ti tèt zen an, lage l nan kòlèt mwen. Ou konnen m renmen sa. Ban m ti tèt zen an non, pitit, di m non. Antan nou sot deyò la, pitit. Devine kiyès m wè? Kiyès, kiyès? Ti blan? Non, se pa ti blan. Kiyès ou wè? On mesye. Mesye a kòmanse ap. Se jan mesye a ap pale avè m menm. Mwen veye l tonbe m di. Ou gentan damou wi. Oh, m ap fè kabris. M ap fè kabris. Pa di m ou gentan enterese la. Asirèman m enterese. Pitit, m pa p rete non, mwen mache goumen nan voye. Ou pa menm fin ban m ti tèt zen an menm, fò w di m sa k ap fèt wi. M pase vin ba w enpe. M te mache voye m wi. Kilè w ban m rès la menm? Kilè w ban m rès la? Ou pa janm vin lakay mwen, mwen k ap vin lakay ou. E pa vre non, bon lè m ale m pa wè w, ou sòti. Moun ap mete m deyò. Enben ok madanm, fò w ban m rès, fò w ban m lòt zen an wi, lòt ti tèt zen an. Pa gen pwoblèm cheri. Paske ou di m ou byen enterese a mesye a. Dakò. Rezo, sa k ap fèt? Yon nouvo veni nan kay la papa. Sa gen menm. M ka rantre? Ann ale, ann ale. Hey! Nan, fò pa may pou tonbe. Hey! Wou! Hello! Bonjou, bonjou la meri. Bonjou. Yeah, cheri, m vin avèk moun pou ou la, eh. Vin nan lòj, cheri, rete. Yes. Sa gen menm. Mwen la, wi. Bonjou. Hey, bonsoir. Ah, bonjou, bonjou, bonjou. Sa se yon madame. Je suis rentré dans les Ki yon fim sa? Excusez-moi. Sa se jeran m mennen nan lakou a la. Ki jeran sa? E kò gon jeran deja? Cheri, mwen bezwen de jeran. Epi ou bezwen jeran ki se mesye sa w pou mennen? Cheri, misye la pou l jere lakou an. E Ti Brezo li menm, li la pou lè w bezwen achte yon bagay, w ap voye l achte l pou ou. Kèlkeswa sa w bezwen, w ap voye Ti Brezo. Men misye la pou l jere lakou an. E pa sa w te di non, e pa sa w te di. Ou di konsa w pral chèche yon moun pou vin met travay la. Bout bagay, bout bagay, bon bagay, men, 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 men. Sou pa gen, pa gen la. Pa gen, pa gen, ou se la. Mesye travay, fin travay. Non, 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 lè m pa renmen fòm mesye sa. Bon, de tout fwa cheri, anyway, mwen vini avèk misye, mwen bezwen l. Mwen bezwen l. M pa renmen, m pa renmen jan de mesye sa. Ou mèt kite Ti Brezo. Ou oblije pran l. Ou mèt, oh. Ti Brezo, men li di m li pral chèche yon lòt moun mete nan lakou a pou travay ansanm avè w. Men moun, men moun ou la pou, ou la pou tout sa demwazèl la bezwen, madanm mwen bezwen, w ap, ou pral achte l. Li bezwen achte, w ap voye l. Men misye la pou kapab jere lakou an. Èske m te di ok? M pa di m te bezwen de, m te di m pa di m te bezwen de jeran. Zanmi, ou la pou al achte. M pa di w sèvis non, mwen ou la pou al achte. Sa l bezwen, nenpòt sa l bezwen, ou pral achte pou li. Men misye li menm li la pou jere lakou an. Oh, gade mesye, oh, gade mesye, mesye ap pile moun. Cheri, sa se bò ti kal mwen. Non, m pa renmen, m ka rete w pale avè m, m pa renmen, m pa renmen mesye sa la. Enben patwon, kòm li pa vle wè mwen, m bijou ale, li pa sou bay konsa. Gade m pran zouti la, gade li peye fòt. Non, ou pa bezwen retire l afè m. Ou pa bezwen. Se yon moun li deja pèdi zouti sa yo. E gade, mwen vini avèk ou se paske m bezwen w. E ou mèt tann mwen deyò a, mwen pral ba ou chanm ou paske ou gentan vin la, mwen bezwen w, m pa ka, poutèt sa m chèche w, m fè nenpòt de twa semèn ap chèche w. Je suis konprann. Si m vin jodi an, madanm mwen pa ka jis entewonp ou travay. Antouka, fò fè l sonje, fò fè l sonje se deyò a k pou li. Wè kanape sa yo pa pou li, anndan kay la pa pou li, se sèl deyò a l ap rete. Deyò a. Cheri, li pa twò sou moun. Kòm se pou la premyè fwa, m pa chita sou yo ankò. Non, non, leve, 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 kanape a pa pou ou. Men pa gen pwoblèm non. M pral jwe foutbòl anndan a. Ok, pa gen pwoblèm. E lakou a pou an fiman, e Ti Brezo li menm, lè w bezwen bagay w ap voye Ti Brezo achte l. Men, w ap sou kontwòl misye. Kòman m ap sou kontwòl misye? Apati de jodi, sou la siveyans. Kòman m sou la siveyans? M granmoun sou la siveyans. Se mwen k ap siveye tèt mwen. Mwen gen rezon, mwen pa bezwen di w poukisa. Men tou sèlman, mwen fè l konsa. Ebyen, pa gen pwoblèm. E m pral antre nan chanm nan la. Nou gentan fini. Antoulèka, kòm se ou k mennen l, m pa ka, m pa ka, kòmsi pou m di w, m retounen avè l. Men m pa gen pwoblèm, pale li, pale pou l mache sou lòd mwen pou anndan kay la. Cheri, se lajan ki pale. Depi gen lajan, tout bagay posib. Se lajan m ap depanse. M tande w pale m de la siveyans, mwen m pa wè sekirite, paske mwen sa yon manchèt li vin la, m pa wè zam nan men m tande sekirite. Men cheri, poze w. Ah, men ok. Misye gen yon rada sou li pou tout bagay. Oh, men ok. E m ap vini. E, pran san mwen la, bòdè pa m. Bon bagay. Oh, ou gentan chanje rapid, wi, patwon. Chanje. Lo, sa k ap fèt, cheri? Ou poze? E, bebe. M pa konprann figi w non, e jodi a. Genlè, e, jeran mennen la. E la ba w pwoblèm. Lo, pa m pale w, cheri. Non. Moun sa, nou menm. M wè, m pa konprann ou menm non. M ap, e, bon, nou renmen ti bagay pizza, m pral kite w la. M pral ba w ti kòb pou al nan, pou al dèyè ti pizza m konn renmen ti bagay sa yo. E ou menm ou pa gen kote, ou pa sòti jodi a? Non, m ap sòti a Laura pita paske m pral mennen l nan makèt, fò m ba l kòb makèt. Konbyen kòb m ta ba w la? Non, paske ou konnen gen bagay li pa renmen. Sòti pou n te bagay la, wè bon w lo kòb. Defwa, nenpòt 5000 dola. Bon, sa w va fè kòb sa? Non, men kòb pa anyen, kòb e nou kòb li pote. Fò m achte bagay pou Laura, fò m achte, fò m achte, fè makèt. Laura, kòm m renmen l anpil. Ba, Laura menm, timoun pa sèvi anpil kòb men. 500 goud sa ba ou achte ti pizza, ou timoun pa sèvi anpil kòb sa, bon sa. Ou pa lwen. Ou menm konn sa w ap fè pou ou menm. M ap ba w 5000 goud. E m gen bezwen lòt kòb lan men la paske fò m al fè shopping semèn k ap antre a la. Cheri, m ba w 5000 goud sa pou al nan makèt la avèk li. Wi, m pral nan makèt la avèk la. Sa ou bezwen kòb pou avèk sa? Pou m al fè shopping pou mwen nan semèn nan, m pa konn kilè w ap ban m kòb la. Men nou menm fanm konsa nou ye menm. Kòman sa? Ou pa konnen chak semèn fò m fè shopping? Monchè kounya la mwen sa paske menm mwen lèm ba nou kòb la m pa wè sa nou fè avèl. Ou pa toujou wè m fre m bèl nan lari an ou pa wè sa? Patwon, m bezwen w la pou nou on diskite on bagay la wi. Pa gen pwoblèm non men. Gen papa ou fèm alèz avèw wi menn. Ah epi ou konnen patwon. Gen bodyguard ki gen vibe konsa avèl wi menn. Ah e patwon mwen ye menn. Yeah. Banm di nou, e fòk nou ta pase mesye a on tès wi. Monchè sòti a an palan. Ah ok ok. Kijan de travay li ka fè. Ok pa gen pwoblèm map fè sa sòti an. Cheri men fòk tou pale mouche w la poul pa chita sou chèz salon yo anndan. Bebe sa pa pwoblèm cheri. Eben ok. Ok cool. Ou pral fè afè w anndan? Non, m pral fon ti kouche. Dakò bebe. Ebyen pa gen pwoblèm non men kote sa nap tou al fè sa? Non men nou pral pase misye tès la paske ou konnen madanm nan pa vle misye, fòk nou wè kijan de travay li ka fè, ou konprann? Ebyen pa gen pwoblèm. M wè misye yon bon ti granmoun li ye. Monchè nou va eseye jere misye la. Yeah. Dakò. Ap up. Prezan my boss. Ay fout. Gade yon bagay m gen mesye. Ay wi, bout bagay, bout bagay. M pral teste w la m wè kòman w kapab travay nan lakou a la. Ay, Vin vini, vin bout travay wi. Ay. Mwen madanm mwen ap plen la papa. Se mwen menm sa se bagay. Patwon, pwoblèm. Ou te konn travay andeyò, Flimòp? Ansyen nèg, ansyen nèg, ansyen moun, ansyen granmoun, bay moun lontan. Ey, patwon pou toutan. Men kote w konn travay? Menm si w dwe, si w vle netwaye. Kote w konn travay bèl abiman sa menm? Bon bèl abiman wi. Achte m achte wi nan mache, pa vòlò m vòlò. Men frè m ou bon papa, e sa m te bezwen menn. Enben ok. Bon bon frè m. Wouyy patwon! Lè m di w sa gade se koko. E vini non. Vini nou fon ti pale pase m pral m pral vire. M konnen. Lè m di w sa patwon m sa gout bagay. M konnen w ap bezwen bagay menn. M pral ba w ti kòb. Wi, eskize m. E an palan de sa menm, konbyen kòb pou m ba w la lemwa menm? Ah patwon, e patwon m ou ye. M pa kay fè pri avè w. Bon, bon, bon. Jis ou ka peye m. Ba, jan w kapab paske bòs mwen ye. Bon, pa menm si sa. You are my boss. Moun pa fè pre pou ay moun. Sòf ke mwen gentan apresye w. Yes. Men mwen vle konn konbyen pou m ba w, se sa. Men, patwon, w ap ban mwen 1700 goud. Men sa 1700 goud la, m pa. 1700 goud pa, e lè y konvèti. Sa se an dola moun pale papa, se dola wi. Oubyen 1000 goud konbyen wi? 1700 goud? 1700 goud li se 340 dola. Wi fout. An ayisyen. 340 dola? Wi, 300. Gade, wè ou menm, ou pral monte chak jou. Paske travay ou pral konplike. Ou pa bon travay non. Ok. Se ti travay swa lejèman. Pa gen pwoblèm. Sof ke m bezwen bon sèvis nan men w. Oh, ey, se pou sa w ap jwenn sèvis. Se kle jaden w bay si yo. E tout sa w bezwen. Ban m di w yon pawòl nan zòrèy. Mete w sou la siveyans madanm mwen. Hein? Madanm ou? Oh, gwo travay, patwon. Li bay rapid. Ey, patwon. Patwon, pandan m ap di w sa, fò bay nèg, fò met prensip sou misye paske nèg sa yo gen sistèm kote w sòti yo pa konn sèvi a pafen. Bon, ti Sa nèg sa yo ka bay moun pwoblèm wi patwon. Ti Brezo, m konprann sa, men m ap jere misye plis. M ap gen kontwòl misye de jou an jou pou m ka jere bagay yo. Gen bay nan valiz la, m poko vin avè l. Bon, Nèg sa yo bwè tout sant sou yo patwon, sant nèg sa yo fè moun gen fyèv wi patwon. Bon, pa gen pwoblèm Ti Brezo, n ap achte sa yo, nou ka jere sa yo. Nou gen tout bagay sa yo la. Kouman y fè sou moun konsa? Ah, e sou moun, sou moun, ah, ok, Ou konnen misye se premye moun k ap travay nan lakou an, ou konnen li toujou konsa. Men pran bagay met sou li, chwat anba. Menm nan prizon depi ou fèk vini, papa. Menm chòt anba epi moun ki te la yo kenbe sou ou, wi. Mesye, enben patwon m sou travay. Non, non, poko ale, monchè, m pral ba w yon bagay, monchè. Ah, ok, patwon, mèsi. Sa, monchè, w ap bay sèvis. Men kouman i fè bon moun konsa? Ou wè sa? M ba w sa pou pran plezi w. Sa ye? Ou gentan ban m kòb? Woy, patwon! Gade yon patwon m genyen. Lakou a nan men w, ok? M respekte w, patwon, mèsi. Ebyen, nou pral veye papa. E jan m di w lan, lakou a, Ti Brezo? E Ti Fifi? M wè w toujou bay bon ti manje jodi a la. Fè m felisite w wi. E jodi a la menm w ap ban m yon ti ragou, paske m renmen sa anpil. Ban m yon ti ragou bagay byen kole jan ke w konn fè l la. Dakò. E ou menm m ap jere w tou wi. M vin avèk anflimòp la, lakou a nan men nou. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Ebyen oke. Dakò. Mèsi. M pa la. M pa konprann tifi sa vre menm kou jwe nan telefòn li chita. Menm gade l pap gade pou l wè si nou te ka jwenn yon bagay pou nou manje non. Nan telefòn li chita bon. Humm anfen. Sè, ou gen pou fè manje a? M pa ka leve vin fè manje sa tou? Depi m maten w nan telefòn sa. M ap okipe w. Ou pa ka okipe m vre pitit, e bon bagay w ap regle. Antouka. Sa m wè pou ou la mwen menm genlè se yon bòn wi pou nou ta pran paske m santi w pa ka fè anyen ou menm. Anyen w pa ka fè. Tout jounen e telefòn. Ah sèm janm renmen w sa. Kote nou pran kòb pou nou peye bòn kounya? Wi ou gen kòb pou peye bòn, bon ou chita nan yon telefòn tout jounen wap vann telefòn nan pou peye bòn nan, bon ou pap fè anyen. Ah sista e lèm konn ap fè tou. Ebyen ok m pap okipe w. Alo Ey sa kap fèt la? Se pa fòt mwen ki fè m pat gentan rele w la, se paske m te gen yon ti pwoblèm, sa te vin koz m pat ka rele w lan. Ou konnen, bò m nan pa tèlman gen sinyal, te gen pwoblèm sinyal e sa k fè m pa t m pa t ko rele w. Apresa sa w ap fè la? Ou p ap ka vin kote m jodi a? Kounya! Woy. M pa okipe w. M konnen w ap vini. Li oke cheri, m ap tann ou. Dakò. Nan menm pou nèg sa rete. Nan menm. Nan mezanmi m nan, en, l pap ka gen nèg sa pou kòl vre. Nan menm l ap dodo. Humm e sa manman. Ou wap pale pou kont ou. M tande, m tande w wi. M tande w. M tande w ap pale de ti blan. Ki ti blan? Bon e kwè e Djino m te konnen te mennaj ou, m pa konnen m wap pale de ti blan. Ale! Ki Djino sa? Dat moun sa pa la ankò. Ebyen sista w pa di m. Sa fè lontan w pa pale avè m e bagay zanmi w yo wap regle bon. Di m, sa k pase? Ou serye avèk Djino la? Sa vle di Djino gentan pa la ankò. Bon sa ti gason fò. Djino pa enterese m ankò kounya se ti blan. Antouka, m trè hap pou m wè ti blan sa. Ou mèt la sista. Talè l ap vini. Byen ok. Ok cheri. Antouka, m konnen m te gon bagay m ap regle, m ap vini. Ebyen ok, m konnen w renmen sa anpil. Men m swete ou fè bon bagay, m pa swete ou pran, ou konprann? Ebyen ok, sista. Dakò, dakò. Sista gad kiyès kap frape la, te gon moun ki tap vin kote m. Dakò sista. Sista, sista. M wè bofrè m deyò a. Ou te konnen l? M pat konnen l men m mande l kiyès li ye, li di m ti blan. Epi dat sa ou pral fè Wi cheri m pral rele. Bonjou. Bonjou. Kòman w ye? Talè. A e sè w? Anfòm. Donk ou se ti blan? Rosie. Oh, fanmi an gen bèl moun wi. Anpil. Ou kontan sa wi? M byen kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou m kontan rekonèt ou. Epi ok. Enben sista m ap. Ok cheri a talè. Aprè sa wa di m tout bagay. Sa pa fè m pleri. Ah bon. Kòman w te mennen m la, m te tèlman etone paske m t ap tèlman tann apèl ou. Lè m wè w rele m byen kontan. M te tèlman anvi wè w. Se vre? Ah bon. Si w t anvi wè m epitou ou pa t. Cheri vin chita sou bò isi pito. M pi alèz. Ah bon ok. Bon. Ou mèt alèz, alèz kò w. Bon, antouka, bon. Dakò. Sa w fè de bon? Bon, eseye paske pa gen tan. Konsa menm ou lage menm kou an m pa rele w, ou pa janm fè sa. Bon, m pa t gen nimewo non cheri, ou te gen nimewo. Ou pa t gen nimewo? Non. Ou pa t konn te rele sou yon nimewo jiskaske te di m ou okipe bagay sa yo. E te nimewo m nan, m te tou reponn ou ye. Ah bon ok bon sa pase m pa oubliye paske si m te konn se te pou nimewo sa te ye m t ap rele w. Paske se mwen menm. Ah bon. Nimewo trè joli. Mèsi. Ou konnen madanm ou toujou. Ok. Ah sa la tout bagay sa ok la pou mwen? Tout bagay ok cheri. Bon e sa m t ap tann. Ah ou anfòm? Anfòm. Ou prepare w byen? Byen nòmal. Bon bagay cheri, mwen renmen pase. Plis ke mwen ap plede rele l, telefòn nan sone, li pa janm pran, m pa konn sa k ap pase konsa. M ap plede rele ti blan m pa ka jwenn li. Dat sa m ap plede rele l m pa ka jwenn li. Kote l ye la? Telefòn nan sone li pa janm pran. Gèt. Li pa janm pran apèl la non. Ann fè sa wi man. Bon, ann fè sa. Bon, pwoblèm peyi sa la, m gade nan mwen, pa gen anyen pou nou fè. Pa gen lajan. Bagay lan mèt di wi, pwoblèm peyi sa. Apre sa, e ou madanm sa la menm k ap viv la? Enhen, nou de a sèlman. Oh, nou de a? Oh, m ka vin la nenpòt lè? Lè w alèz. Lè m vle w di? Lè w. E apre sa, kay la pou paran w? Wi, kay la pou manman m, papa m. Yo aletranje epi yo kite nou de a. Oh! E ou menm avè sè w la, kiyès ki pi gran la? Mwen menm ki pi gran. Ou menm ki pi gran? Oh, ok, ok. Epi cheri m poko rete non. Ou gentan ale? Ah wi, ou konnen gen kèk bagay m pral regle la. Ah, n ap fè cheri. Epi m pa satisfè non, w ap tounen vin wè m ankò. Ah wi, m ap vini. Ebyen dakò. Ale, ok. Bye. Sista, mete l deyò pou mwen. Nimewo sa e nimewo zanmi m nan menm k ap pede rele l la. Li pa wè si telefòn nan ap sone. M ap jere l. Bonswa. Bonswa cheri, kòman w ye? Mwen anfòm. Toujou anndan? Wi, l anndan. Ey, sa k gen la limena? Kat bouche w non. Kouche m, kouche m ap kouche jodi a pitit mwen. Kouche non limena. Ou sa lage m pa janm wè w. E pa vre non, m pa lage w pitit kòd la klou. Kòd la klou, mari w pa vle w sòti. Okontrè kote sa mari m nan. M pa menm tèlman wè mesye sa menm. Epi menm yon apèl ou pa janm ban mwen. M sone w epi m pa menm jwenn yon apèl ou menm. M sone. Oh! Sa pa telefòn ti blan? Ban mwen telefòn ti blan, sanble se mwen te Wi, sa sanble telefòn ti blan. Wi, li sanble telefòn ti blan. Wi, sa e telefòn ti blan. Sa telefòn ti blan ap fè la?